manzè, man. Yon fanm tèlman renmen, man. Yo, man. Men manzè, man, men l ap vini. Oh, cheri, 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 cheri. Kòman w ye? Kòman w ye, bebe? Ou anfòm? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm, e. Apa m pa janm wè w, bebe? Apa m la, cheri. E pa dat m ap tann ou la non, cheri, m pa janm wè w. E pa fòt mwen, ou konnen fòm te twò. Ah, cheri, vye mwen, cheri. Oh, shit. Men fanm mwen an. Cheri, ban m di w, cheri. M konnen w pote yon bwa pou tèt mwen menm, cheri. Ah, yon ti sirèt sèlman. E sa m konnen w pa pote yon ti sirèt pou mwen. Ah wi, mèsi, cheri. Ti sirèt sa la, fò m kenbe l kòm souvni, cheri. E vre, cheri. Wi. E pou sa w pa tou manje? Non, cheri, m ap sere l la, cheri, lè m pa wè w pou m ka konsole ansanm avè l. Ou tèlman renmen m konsa? Oh, cheri, m tèlman renmen w, cheri. M chaje lòt fi bò lakay la, cheri, ki dèyè m, cheri, m pa janm asèpte yo non, paske m pa vle twonpe w. Ah, se sa avè w m fè wi, cheri. Cheri, ou konnen m gen yon ti kesyon pou ou, cheri. E ou pral di m konbyen mennaj ou pase? Ah cheri, poukisa tout bagay sa? Ah cheri, non cheri, non. Ou konnen mwen menm m se yon nèg ki jalou. Pase m pa ta vle kòmsi cheri pou pral di m, lè m wè yon lòt m pral di sa se kouzen m sa ye, bagay sa yo. Non. W ap di m konbyen mennaj ou pase. Mwen menm cheri, m pase yon sèl mennaj. Yon sèl m pase, m gen yon patnè ki pran l nan men m. Depi lè sa m pa janm renmen ankò cheri. Se poutèt sa avè w m vle cheri. W ap di m konbyen mennaj ou pase. Bon m pa gen cheri. E sèl ou m genyen bebe. Ah m ka gen. E si m di w ou p ap fache? Fache cheri, e pa madanm mwen cheri pou m fache. W ap di m konbyen mennaj ou genyen cheri? Konbyen ou te pase? Kounya se mwen ou genyen pa vre? On 6 yon. 6 mennaj? Eyy Bondye! 6 cheri? Wi. M te di w ou gen w fache. M te di w m pa ta di w. Ah non cheri, 6 wi menn, 6 wi cheri. Wi. Oh papa Bondye. Sa vle di menm ki fè 7? Yo, sa w gen konsa menn? Yo menn, m sezi menn. Wi, sa k pase w menn? Madanm mwen menm, m fenk renmen madanm mwen menn, m poze l yon ti kesyon nan jwèt konsa m mande konbyen mennaj li pase, li di 7 li pase wi menn. Shit menn, langèt menn, sa se yon match foutbòl menn. Sa se yon match foutbòl wi menn. Ah menn, tèt chaje menn. Ah cheri, sa w genyen cheri? Ah cheri, non, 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 cheri. Tande, ou mèt tou rete a 6 nèg ou a, tande. Epi w te rete, nou toujou bezwen konn konbyen mennaj moun pase, epi m fin esplike w epi w te, e konsa w te renmen m nan?